Lè madan G-Money fin mouri an, G-Money pa neglije panse ap plede bwè. L ap bay tèt li pwoblèm, li menm vle fou. Dam sa n ap gade la, ki t ap travay kay Bòs Pòl. Yo te vin arive arete Bòs Pòl, yo kidnape l. Epi, sa k pase, gen yon fanmi Bòs Pòl ki te vini, li te deside pran kay la. Kounye a, lè l vin pran kay la, epi madam nan, li pa t gen okenn kote pou l t ale, li te oblije nan lari a. G-Money fin bwè, li sou. A, misye pèdi konesans, l ap mache. Madam nan rete l ap panse, li di kèt, m ta retounen andeyò, men m pa kapab. Men pou m al retounen andeyò konsa, epi pou pase yon pakèt tan, epi pou pa ale avèk anyen nan men w. M travay nan kay la, m ap travay, yo kidnape Bòs Pòl, menm touche m pa gentan touche. Kisa m ap fè? Kisa m pou fè? Jezi, di yon mo pou mwen non. Paske m pa wè kisa pou m fè. Dam nan ap reflechi. G-Money ki dezole, k ap bay tèt li yon pakèt pwoblèm nan lari a. Bon, li pa wè kisa pou l fè. Li fin bwè. A, misye pèdi konesans. Sa k pase? Misye ap voye zye l pou l wè si l wè madam nan ap vini, paske l ap plede site non madam nan. Tèlman l te adapte l avèk madam nan. Epi vwala, li vin jwenn Steven. Li kòmanse pale avè l. Sa e pa kouzen? Kouzen, oh, sa k gen la a? Sa w ap fè la menm? Hein? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la baz? Kouzen, bagay yo grav menn. Bon, se ou m t ap chèche jwenn avè. Sa k gen menn? Ou fè aksidan? Pale avè m non menn, èske w fè aksidan? Depi semèn sa papa, bon, ou m t ap chèche jwenn menn, se ou m kòm konnen kòm fanmi fi a menn. Madanm mwen mouri menn. Madanm mwen mouri wi menn. Madanm ou mouri? Sa w di m la menn? Bon, m panse w te ka gentan konn sa paske se ou m konnen kòm. Talè, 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 talè. Ki madanm? Ki madanm? Kouzin ou monchè. Kouzin mwen an wi. Li mouri baz. Se menm. Monchè, ou gon jan ou toujou ap bay pawòl. Se tout branch trip mwen k ap koupe la. Kouzen, ki jan fè pou m konprann pou m nan bay pawòl? Se w madanm mwen, ou konnen yon fanm ke m renmen anpil. Talè, talè, èske se pa sou ou sou? Bon m pran sant kò mwen si w pa t gen kleren. Monchè, depi semèn nan vre lide m di m fimen bwè kleren menn. E pa kleren w bwè? M distrè m wi men e pwoblèm nan k ap trakase m konsa wi kouzen. Kyèt menn. Fò ta fè sa plis konnen fanmi fi a konnen menn. M pa konnen tout fanmi fi yo menn. Se ou menm sèlman l te gentan moutre m nan tout, nan yo tout wi menn. An madanm ou mouri? Chet menn, yon kouzin m tèlman renmen epi kouzin nan mouri. Kouzen bagay yo pa bon mwen non. Kounya kijan w ka vle fè matant li konn sa a mwen kouzen. Met gason sou ou tande, fanm nan mouri ou pa konn kòman l fè mouri ok frè m ou pa konn kòman l fè mouri. Kouzen, si m ka di w kòman l fè mouri, paske se zanmi l lan pot nouvèl la ban mwen kouzen. Apèn wè m wè m tou lage kò m la, m apèn jwenn avè l la l ban m nouvèl la kouzen. Ou wè se ou m t ap chèche jwenn avè w pou m di sa menm, antanke fanmi fanm nan. Yo, frè m, bouzen pa m, konsole w. Bagay la fè m plis anpil anpil. E bon nouvèl la frè m, si ke nou pa t gen grenn nan nou menm, monchè, m pa konn kòman m te ka ye. Antouka patnè, Kouzen, m pa konn kilè sikatris sa ap sòti andan non, kouzen. M konnen se. La, ou se yon nèg k ap bwè byen lontan sa wi. Bon kouzen, ou pa janm konn. E bwè m ap bwè a linèt wi. Paske maladi sa p ap janm ka geri andan m la pou le moman la non, kouzen. Monchè, pa rete, pa rete. Pa ret chita la. Leve. Leve tande frè m. Pa bay tèt ou pwoblèm. E gason ye tande papa. E gason ye frè m. Leve papa. E gason ye tande frè m. Ann ale papa. Ann ale. Mezanmi sa m pral fè papa m pa gen anyen mezanmi m nan lari dòmi nan pran valiz la nan men mwen sa m pral fè jezi di yon mo pou mwen non mezanmi. Gade yon peyi w ap viv. Ebyen oke! Antre gason m, dòmi! Dòmi tande! Bon gade yon traka mesye, gad figi misye atè a mesye. K ap kriye pou madanm li k mouri. Mwen menm ki kouzin mwen, kote m te fout konn manzè? M te konn ras li, m konn jenerasyon l. Antouka, jan m wè misye ap fè la, misye se yon nèg ki gen fanm souvan. Kèlkeswa fanm li ta genyen an, m ap tounen nan bouda l pou m fout pran fanm nan. Paske m wè misye se yon nèg ki ka pran anpil zoklo. M ap kale tèt li wòz. Pa nan kaka mwen menm. Rete! Se pa kay pa m nan. Se sa k fè m di Sabine jodi a fò m te desann anba isi a, m te konnen kouman yo jere kay la. Gade, m gentan wè ti bwa sa m te wè nan lakou a l pa t ap ka jere l. Wi, yo pou, se mwen ki te dwe ba yo gadyen pou yo te kontwole lakou a pou mwen. Gade eta yo fè l. Kou nou ye la, m ap tann Sabine vini pou m Pou l wè eta yo fè lakou a. E sa k fè, lòt ane m p ap anfème yo l ankò tou non. M p ap anfème yo lòt ane. Rete! Lakou bòzo a. Mezanmi, w ap pale anpil. O! Kouman w parèt sou mwen la konsa la a? Pa pwoblèm. Gen pwoblèm. Pwoblèm wi. Depi lè nou konn, depi lè te mouri. Oh, depi w wè sa ou pa pase, ou mouri anba baton Sabine. Papa mwen sa pa tande. Nan ki lakou ou pa pase a? Pa pase, zanmi m nan k mouri, madan Jij la k mouri. Ay! Zanmi w ki mouri, m te konnen w te gon zanmi. Ti fi m te toujou di m konn al wè a papa. Wè kiyès madan Jimani an wi. Ti nwa? Wi papa. Wa! Jimani, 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 ok! M te wè sa. A malfektè sa m te wè t ap pale a. Bon, pa fè nouvèl. Chak jou nan lari a, m pa konn kote w ye. Kounye a w pa konnen si te gon malfektè nan katye a. Mannik, bon mwen menm ki pran nouvèl la, m pa di kiyès ki touye l ou menm. Se sa pitit mwen, enben, granmoun mwen ye, se mwen k pou di w. Ou tande? Malfektè sa, m te wè l ap pale a Dimani. E lè m bay Dimani la menm ap mande kòman grandèt yo ye. M gade m wè l louje men ban mwen tou, li genlè te bezwen tchwe m tou. Mwen zo. Hay pitit mwen. Ale poutèt sa w gen ta. Li mèt tchwe madan Dimani. Bon, kou nou ye la, fò m ta jwenn a Dimani pou m konnen kouman l fè kite malfektè sa m te wè avè l la touye madanm ni, l ap tchwe Dimani tou wi. Poukisa Fò l veye, fò l veye wi. Fò l veye wi. L ap tchwe Dimani wi. Antoulèka, sa w konnen m vle fè la? Ou wè eta yo fè lakou a, m te vin la, m kontwole tout lakou a, yo maltrete l. M p ap anfème moun sa yo kay mwen ankò, tande. N ap anfème anlè a, lòt ane n ap desann anba isi. Tande? M te vin fè yon ti gade la pou m wè kòman yo te fè lakou a. Epi mwen ti wè eta yo fè andan sa pitit mwen. Men ou konnen papa, depi e anfèmen w anfème. Wi, wi, bon se sa. Adye! Tifi a mouri lèd wi. Li mouri lèd. Enben ou wè lè l te mouri an, ou wè l mouri lèd. Ah, papa n ale. Se sa pitit mwen. Adye! Kot nèg sa yo jwenn valiz sa yo menm? Bon mesye dat map tann nou la, ak pase la nou kanpe nan wout bay mwen. Mesye m pa ka konprann sak pase. Sak pase nou? Mwen ak valiz. Kote l ye non? Kote valiz sa mesye? On kout sot fè la boss. Tèt ou. Tèt fè kou a. Lontan. Kenbe, kenbe. Konn fè kou a mesye. Pran kouraj. Lage sa non. Ou sa wè, depi maten m poko manje vre. Fò m fè lari a. Sou kiyès ou sot fè kou a? M sot fè on sou on dam. Ti malerèz moun yo? A m pa konnen. Koman ti malerèz la bòs la? Kè kou, kè kou. On valiz konsa, sa vle di malerèz li ye? Misyon sa m pa nou ranpli. Kenbe valiz mwen. Sa ki konsa? Misyon sa m pa nou ranpli. Misyon nou gen pou nou ranpli, m pa janm ranpli yo. E tèt Waldji m bezwen wi. M konprann bò sa men. Tèt Waldji m bezwen. Sa e ti malerèz k ap chache lavi mesye. Koman malerèz la? Mesye kote valiz la ale? Kalte valiz sa mesye. Kote l tounen mesye? Ou trete moun nan malere. Kote l tounen? Oh, oh, w ap fè. Kote valiz la tounen? Pot valiz la tounen. Bòs la poze, bòs la. Pot valiz la tounen, mesye. Bòs la, m p ap pote l ale non. Bòs la, m p ap pote l ale. Pot valiz la tounen. Bòs la, fè tèt ou. Nou p ap pot valiz la ale? M ap pote l ale. Sa k pase, mesye? Kote nou te sòti ale la pou n fè? Ann ale, m ap mennen nou. Kòm nou pa vle ale, ann ale, m ap mennen nou ale. Pase devan, mesye. Mesye, pase! Mache! Oh! Sa k pase m lòd nou? Mesye, mesye, ki plan m ba nou ranpli? M pa di nou al chache valiz. Se pa ti malerèz k ap travay nan lari a, k ap bat may non. M konprann, m konprann. Ou konprann kisa men? Rete, rete, rete! Pou nou ye la, tout moun fou. Lepè, kòman w ye? Kòman w ye? Nèg anfòm wi frè m. Sa k pase konsa? Ou menm tou, kote w ta prale w ap kouri kite m nan konsa tou? Ti gason manke jete m gad yon tenten. Sa k pase konsa? Apa nou tout fou nèt nan peyi a? Konsa w ap kouri, ou manke tchwe ti pit mwen la. Ou janm maten m sot nan antèman la. Gade figi nèg la. Li bon. Lè m rive lakay anba zòrye a menm. Yon koulèv m jwenn anba zòrye a wi. Koulèv? Wi. Epi ou vin di sa? Koulèv ou di mwen? Yo bon ou te mennen, se ou m vin di sa pou sa. Rete! Ah! Pa sèlman sa pou te fè. Talè, talè, ou menm timoun, granmoun ap pale, sa vin pe nan tèt. Eskize demwazèl. E, kisa w fè? Ou annik al vole sou li tankou se yon chwal. Wi, m annik pati anba zòrye a epi koulèv la mò. E se konsa yo endike w al vole sou li konsa an chwal. Kijan m te fè? Epi avan pou al gade anba zòrye a, w ap wè sa w jwenn nan. Se li k ap sèvi w pwoteksyon. Tande gason. Ok. Ou pa t limen li? M pa t limen non. Epi w al vole sou li. Koulèv la te ka tchwe w wi pitit mwen. Mesye, mesye, mesye. Rete! On koulèv ki fè w fè kouri sa w t ap lage Sabine atè ban m la. Sezi wi men. Koulè w sot nan antèman w t ap fè m fè youn tou. Sezi sa wi. Se sa pitit mwen. Pa gen pwoblèm nou p ap rete. E sa gason. Nou p ap rete. Pa gen pwoblèm. Ou al gade. Ok, ok. Depi w rive limen gade. Ok, ok. E ou pa bezwen kouri. Nèg sa, demwazèl, poukisa nou fèmen aksè sa mesye? Pa gen pale sa non. Sa nou pa t gen. Se sa k pase, ou pa bezwen fè kè sote, ok? Wi. Pa bezwen enkyete w. Mèsi wi. M jis wè valiz sa nan men nèg yo. M verifye m wè valiz lan se valiz yon inosan. Nèg yo pa oblije fè abi sa paske se pa misyon sa m gen pou nèg yo. Ok, mèsi. Ou pa bezwen pè, ale kè sere, ok? Epi fè pridan nan wout la. Pwochèn fwa la, m kwaze nan wout la. Ki bagay sa? Silans! M pa ba nou ranpli misyon sa, ok? E tèt wal di m bezwen nou poko janm ka ban mwen l. Nou gen pwoblèm avè m wi mesye. M pa kwè di bòs la. Pa gen pwoblèm cheri, mwen t ale. Men nan ki zòn bòs la rete? Pwochèn fwa m kwaze w nan wout la, pa pou. Wet bòs la. Sanble w sanble yon moun ki pwoblèm wi la. Ou gen anpil pwoblèm, bon, shit. Kòman m te ka ede madam nan la mesye? Sa k pase cheri? Kijan, ki sòt de pwoblèm ou genyen? Kijan m ka ede w? Ou pè pale? Ou pa bezwen enkyete w. Kalme w, ok? Kote m ye la, mwen pa la pou m fè moun abi, ok? Sètadi ke moun, mesye sa yo, se dezòd y ap fè. Se nèg mwen, se yon bòs, se bòs malè. M pa konnen si w konn non sa deja nan zòn nan. Ok? Ou pa bezwen enkyete w. Byen, ok. Kòm ou jwenn valiz ou, al chache lavi w. Ok? Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Ti malèrèz k ap chache lavi, mesye, nou wè sa, nou wè l fè sans. Mesye, deplase, ann ale. Ap travay nèg yo, mesye. Sa pase? Sa pase? M ap rele w, m pa ka jwenn ou. Monchè, nèg pa t la. M pase nan lokal lan, m ap chèche w, m pa jwenn kote w ye. Nèg pa t la. Men gon bagay trè trè enpòtan yo te arete. Mwen pa t la, m te deja nan machin ansanm. Bon, pa gen pwoblèm. Kanmenm, kanmenm, m espere misye pran men l. Menm yo tou, nou seri m pa ka jwenn ou, sa k pase menm? Bagay ki sot rive la. Sa k tèlman sezi. Bon, nou menm. M pa t met presyon avè nou lè w di. Sa misye gen? Aprè m ap pase anba la, m wè misye te kanpe byen pwòp. Mwen gade m wè misye tonbe, li rale zam li, li tonbe la, e san mò k ap bay. Bon, m pa konn sa k pase. Li rale zam li, fiziye tèt li pou kò l li? Monchè, m pa ka di w anyen. Paske jan m wè misye a, mwen m tèlman sezi kote m kanpe a, m oblije pa ka avanse ankò, m tou ret kanpe. Pou m swiv sa k ap pase a, men m pa wè moun ki tire sou li. Sof ke m wè misye kanpe, fin rale zam, li kanpe, li rale zam li, li tonbe. Epi l tonbe kanpe. M pa kwè e ti kreten ki te rele m avan yè ta tire misye non. A, m pa kwè. E gon ti kreten ki te rele m, m te bliye di sa. Nèg sa yo pa gen ase materyèl pou jan de sa yo. Ou wè misye tonbe a, l endispoze, l ap vomi san oubyen? Misye bay san rèd. Oh! Rèd. Nèg m sezi, bon m di w m rele. Konbyen jou sa gen la? Konbyen jou sa gen? Shit man. Bon, a vrè di, kòm m t ap plede rele moun, m pase nan baz, yo tcheke nou, sa pa nan 2 a 3 jou pale. Men 2, 3 jou, se nèg m pa konnen, ou konprann? Se pa nèg m pa konnen. S on bon sòlda. Wi, men m pa t ka jwenn misye ankò. Sa vle di nèg yo pa gentan boule misye. Men fò n ta mennen ankèt pou n konn kòman l fè mouri bòs la. Nou pral rantre lakay la la e nou pral fè yon ti detant epi n ap pral di tout bagay byen. Ok baz. Mwen moral mwen kraze nan moman la. Moral mwen kraze la. M kwè nou raple nou de jenòm sa a n ap gade la, misye rele Bòs Malè. Men, misye pa gen move kè. Misyon misye, se pou l elimine Waldjip. Bòs Malè k ap planifye yon sòti avèk nèg li, zanmi l yo. Epi, li di mesye, m ta renmen nou al pran plezi nou, pou n al byen pase. Epi, nèg yo kontan. Nèg yo di bòs men m ap vin plenyen nou si pa fè sa non paske sa fè lontan e nou pa pran plezi nou. Kounya gen youn nan nèg yo ki di si nou ta rankontre avèk Ede Waldy sa w panse si nou ta tou pran misye? Ah Waldy se pa yon nèg ki osi fasil pou nèg pran konsa. Antouka, n ap gade pou n wè, men sa k pi enpòtan an pou le moman la, se al pran plezi nou. Ok, ann ale epi pou nou wè sa k ap fèt. Men pou le moman la, m pa kache bouch nou, nou konnen Waldy se yon nèg ki difisil, li pa konsa n ap ka pran. Ebyen, ann vire nou, ann al, ann al, ann al distrè nou.